pale laprès, ekri laprès televize. Bon, e diferaman, paske nòmalman, ane pase, se te mouvman nan lari a, pèmèt ke moun pa t ka pale, otorite pa t ka pale. Men jodi a la, li diferaman, kote non sèlman pèp la akonpanye 2 konseye prezidansyèl yo, non sèlman lè yo soti nan legliz la, yo desann nan mèri a, sa demontre gon lòt travay ki fèt e yo apresye de Vètilè ansanm avèk Fritz Jean. Jodi a la ki chita, ki manje ak pèp la, ki pale, e non sèlman lè Fritz Jean vini, non sèlman li chita pale avèk moun nan chanm de komès yo, li chita pale ansanm avèk moun nan òganizasyon de baz yo, li chita pale ansanm avèk peyizan yo, nò e nòdès, jodi a la montre ke gon travay ki fèt. E se sa fè nou menm Vwa Jenès Angaje Dayiti, nou te mande pou pye l atè. Paske nou pa voye l sèlman al chita pale, men sèlman fò l pye l atè, pou l al chèche revandikasyon pèp la, sa pèp la bezwen, pou l pote nan konsèy prezidansyèl la. E sa fè nou di, Fritz Jean kontinye fè travay li. Se paske nou voye reprezante nou, reprezante nou se al chita pale ansanm avèk moun yo, e pote revandikasyon pou sa ke pou peyi a delivre. Paske pèp ayisyen pa ka rete soufri nan mizè, nan ensekirite, nan grangou, nan lavi chè. Fòk li menm pran baton pivès li pou l al chita pale. Ou satisfè de 18 me a ki sot pase la? Bon, nou satisfè paske otorite yo la, non sèlman pèp la tande yo, li pale avè yo, li manyen yo, li chita avèk yo, sa se yon pi bèl inisyativ. Kote li te chita avèk yo konsa? Bon, non sèlman chanm komès la, e la, e te gen yon kote nan sal kote ke te gen chita avèk plizyè òganizasyon de baz, ansanm avèk peyizan yo nan nò, e nan nòdès menm bagay la ankò, nou swiv pandan Sent Sizàn, se menm travay la e Fritz Jean fè. Chita. Ou santi ke gon inite nan konsèy la? Wi, gon inite pa rapò de sa k te konn ap di yo, men jodi a nou wè gon inite ant Fritz Alphonse Jean e Vètilè, sa demontre ke travay la fèt, e Fritz Jean li menm li pa, li vini se travay li vin travay. Li vin travay pa rapò de revandikasyon li gen nan men yo. Se yon tranzisyon koupe fache pou pèmèt ke moun k ap vòlè nan lajan leta, moun ki gang yo, k ap touye moun, k ap touye moun bann papa kèt yo, nan sans pou y ale nan prizon. E koripsyon an dwe kaba. Se sa fè Fritz Alphonse Jean pran li menm, li pran baton li nòmal pou l al chita pale avèk dòt lòt sektè ki enpòtan yo, tankou sektè etidyan an. Se sa fè li menm te desann nan fakilte yo, pale ansanm avèk yo pou moutre ke gen yon nesesite ki genyen pou pèmèt ke gen. Ki espwa jenès la genyen? Espwa jenès la, se ke batay koripsyon an pral fèt, pou pèmèt ke gen yon batay ki fèt nan bwat leta yo, pou pèmèt ke jenès la menm ka travay, gen yon pakèt bagay revandikasyon ki ka fèt nan bwat yo. Pou sa. Batay sa w ap pale a, ou panse li ka fè avèk fòm moun sa yo ki la? Li kapab fè l, paske Fritz Jean gen yon kaye de revandikasyon nan men l, kote li pale avèk peyizan yo, li pale avèk etidyan yo, li pale avèk òganizasyon de baz yo, sa vle di, kaye de revandikasyon li ni nan men l. Sa vle di li gen yon baton batay pou l fè jiskobou. Ki avni ou wè pou konsèy la? Avni ke m gen konsèy la, se paske fòk gen yon inite, e inite a ap fèt pa rapò de Fritz Alphonse Jean, ki gen non sèlman ki gen yon inite nan li menm, ki gen yon konpreyansif, ki gen yon altènativ nan li menm, ki pou pèmèt k ap chita pale avèk, fòk gen, paske konsèy la, se yon konsèy prezidansyèl li ye, li pa jwe yon wòl palmantè, se konsèy prezidansyèl, se chita pale avèk tout moun, chita pale avèk dòt sektè, e pote revandikasyon nan konsèy la, pou travay yo fèt. Paske pèp la ap soufri, ensekirite, toubò pa bò, grangou, blakawout, men nou sot gen 3 zan la a, k ap pati sou 4 lane la, nou pa gen kouran nan depatman Nò a, se sa fè priyorite a, Fritz Alphonse Jean, se bay kouran nan depatman Nò a, priyorite se ke kanalizasyon wout dwe fèt nan peyi a, pou pèmèt ke peyi a soti, gen manje k al jwenn popilasyon an. E sa fè gen manje, se akoz pa gen wout, pa gen yon ansanm ki fè manje pa ka rive jwenn popilasyon an. Enhen. Moïse sot antre nan depatman, anpil moun akeyi, kijan w konprann sa? Bon, non sèlman se yon lidè, men non sèlman ki gen yon espri demagoji lakay li, ki pa gen yon espri pozitif. E sa fè nou menm Vwa Jenès Angaje, nou mande fò l resezi l. Jodi a la a, li gen yon nesesite pou pèmèt ke pou l chita, pou l nan li pa ka fon pote boure pandan se tan l ap fè bagay pèsonèl li. Se pou l chita kite konsèy la travay, paske konsèy la, li gen reprezantan l ladan l, fòk li chita kite konsèy la travay. Paske konsèy la pa gen yon baton majik nan men l pou ka di, ee, fè tèl bagay, men se avèk de popilasyon an, avèk de revandikasyon yo, kaye doleyans yo, konsèy la ka travay. Men si tout se chak jou, manifestasyon, blakawout, e wòch ap voye, pa gen anyen k ap fèt. E sa fè nou mande senatè Moïse Jean Charles, fò l resezi nan aktivite ke l ap fè yo a. Paske jodi a la a, konsèy la bezwen travay. E nou menm tou, ki se nou gen Fritz Alphonse Jean, nou mande ke fò li travay, men fò l gen espas, fò l pèmèt ke li gen yon opòtinite pou pèmèt ke pou l travay. Paske sektè peyizan yo, sektè etidyan yo, Ansanm òganizasyon ba misye yon kaye de doleyans, se kaye de doleyans sa ki pral pèmèt ke travay nan nò, nòdès, nòdwès. Epi pi presizeman nan peyi a. An ou menm, konbyen tan konsèy la ta dwe pran pou li kòmanse poze ak sa yo? Sa vle di nan 6 mwa la a, konsèy la ta sipoze ap chita travay, ap travay ansanm avèk yon premye minis. E se pa rapò ki pa gen premye minis lan, pa gen gouvèneman an ki fè retadman sa yo fèt. Mèsi Philbert. Mèsi.